Mentnan gen pwogram jan nou konnen an ki se piblik, ki se nan lari, gen pwogram se prive, k ap fèt anndan yon espas. Mentnan, gen anpil moun ki pase, ki enskri, ki anrejistre. Nou gen yon kalandriye ke n ap mete deyò yon fwa ke sa fini. Men, dispozisyon ke n ap pran, se asire ke avèk lapolis ke pwogram yo fèt, yo pa gen yon diplikasyon. Asire ke tout pwogram k ap fèt yo gen sekirite anndan yo. Asire ke tout pwogram k ap fèt gon asenisman ki fèt. Sètadi lè pwogram nan fini pou ke moun nan netwaye espas kote li fè pwogram nan, li pwòpte li, e asire tou ke anndan pwogram sa gen kote pou moun pipi, gen kote pou moun twalèt, se pa à même le sol ke sa ap fèt. Sètadi gon minimòm dijyèn ke nou menm avan ke nou ba moun nan otorizasyon, nou egzije tout moun k ap fè pwogram e nan vil la pou ke sa fèt, sa respekte. Dènye kesyon Maestro, e cela fait quelques jours sur les réseaux sociaux ke gen yon foto k ap fè polemik an palan de Bèl Antre a. Se vre ke Bèl Antre a se boutèy yo se espò, men ki garanti ou kapab bay popilasyon an oubyen ki enfòmasyon relatif ou ka ba popilasyon an relatif a fason Bèl Antre a ye? Mwen byen kontan kesyon sa a, se yon kesyon ke ki pou nou menm ki te rezoud deja sa fè lontan ke nou pa rete li menm, paske nou nan nivo minisipalite a, nou t ap chèche, paske se pa nou menm ki gen dwa dirèkteman entèveni sou tout sa ki gen rele patrimwàn nan komin nan. Se ISPAN ki gen dwa sa a. Mentnan, ke se swa baryè boutèy, ke se swa fò yo, ke se swa plas la, ke se swa legliz katolik la, ke se swa vètyè a, plas du Cap la, tout sa ki patrimwàn, si meri a gen pou fè yon travay, fò ke li mande dabò otorizasyon a ISPAN. Mentnan, sa nou te fè nan nivo minisipalite a, nan patenè ke n ap travay avèk yo, nou te jwenn yon finansman pou 3 pwojè nan nivo seksyon kominal Odikap. Dabò, se plas Odikap la ke n ap reyòganize. Dezyèm pwojè a, se vètyè a n ap klotire, paske vètyè a, jan li ye a, li pa ka rete lib konsa. Tout moun antre ladan, ay twalèt, ay pipi, fè manifestasyon, bat tanbou, fè priyè an menm tan, ou gon kakofoni k ap fèt sou vètyè la ki se istwa, e m ta ka di, se valè ayisyen. Se la ki dènye batay la, se la ke nou pran endepandans, sa vle di anpil bagay pou yon Ayisyen. Jodi a, nou pa ka kite y ap galvode konsa. Se sa k fè ke nou te pran an chaj pou ke nou antre klotire vètyè la pou ke moun pa antre menm jan. Aprè mete yon sòt de animasyon sou li, yon kyòs sou li. Men dezòmè, yon moun lè pwojè a fini, pou yon moun antre al vizite, fò l peye yon ti kòb pou l antre al vizite menm jan ke nou fè sou Fò Sen Jozèf. E baryè boutèy la tou, se menm bagay la tou. E nou te mande otorizasyon an, e si nou gade avè m, m pa vle, konnen m pa ka twò bay lèt la. Sa se yon lèt ke n te ekri ISPAN, ke n te mande yon non objeksyon pou ke meri a fè entèvansyon sou 3 pwojè nou sot pale la, don baryè boutèy, ke ISPAN reponn, e mentnan pwojè sa a finalize avèk finansman an deja la deja. Mentnan se sesi atravè FAES ki li menm ki sipoze enplemante. Se yon bagay k ap pran 15 a 22 jou pou fè baryè boutèy la pou nou fè. Sa yo te dwe fèt deja malerezman, men sa se yon bagay ki aki an tèm de finansman kote ke ki sipoze fèt sou pe. M pa ka di w l ap fèt avan fèt la, men sa ka rive kòmanse, men li p ap gentan fini. Men m panse ke n ap eseye mete presyon sou FAES pou ke yo pran dènye mo yo. Se reyabilitasyon, e jan n sot di a, boutèy yo, reyabilitasyon vètyè a e reyabilitasyon plas Toussaint Louverture e sa nou rele plas Breda. Sa yo se aki, lajan yo la deja, se jis se vin fè mizanplas pou, e an menm tan gon lòt katriyèm pwojè ki enpòtan pou nou nan nivo minisipalite a, se yon pwojè de sa n ta ka rele d'adresaj e de nimewotaj, kote ke yo pral remake tout vil la, tout adrès yo pral remake, kay yo, mete plak, sa yo se de pwojè ke nou genyen, kòb yo la deja, e se jis se egzekisyon ke n ap tann pou yo kòmanse sou pe. Se tout moun se byenvini, welcome. Kap Ayisyen, se nou garanti yo e an tèm de sekirite pou yo kapab fonksyone 24 e 24, bon, m pa vle di 3, 4 è di maten pwogram yo ap fini jeneralman. Nou ba yo garanti sa a. N ap eseye tou fè an sòt ke nou prepare vil la pou yo menm. E nou panse ke n ap asire nou ke tout bagay byen pase e sitou kesyon de sekirite a se li priyorite nou. Sètadi ke tout moun k ap rantre nan vil la, fò n si ke tout moun sa yo retounen lakay yo sen e sof. Se sa k priyorite nou, se asire sekirite chak grenn moun, ke moun nan kote moun nan sòti, ke moun nan ki nan dyaspora, depi yon moun vin Okap, priyorite nou se asire ke moun sa ki vizite vil la pa gon regrè, fò ke yo sòti, ke pa gen yon epeng ki touche yo. E se e se sa ki travay nou. Nou pwofite remèsye lapolis tou ki toujou kanpe teng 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 avèk minisipalite a, k ap bay rezilta e l ap kontinye bay rezilta e n ap toujou fè elòj pou PNH jiskaprezan nan Nò la, nan Kap Ayisyen, ki kenbe liy nan, ki pa kite bandi, se bandi k ap fè lalwa nan Kap Ayisyen. Jwenn nan men w popilasyon an avèk kouran. Bon, m pa ka ba yon garanti paske se pa mwen ki EDH, men sepandan sa m kapab di w, se ke Pòtoprens e direktè EDH la ki nan Nò te ekri minisipalite a yon lèt pou l te di konsa ke men bezwen ke ap genyen si ke pou ta gen kouran nan peryòd fèt la. Li te montre nou posiblite motè, gen 2 motè ki bon, li gen 3 ke k ap prepare, men li gen yon limit an tèm de teknisyen ki pa genyen Okap e materyèl ke pa genyen Okap. Li ta renmen ke li te mande Pòtoprens pou te fè yo jwenn teknisyen sa yo, men sa k te rete, Pòtoprens te sipoze ba yo pè diyèm pou yo te antre vin travay sou kesyon motè. Malerezman, jiskaprezan, sa poko fèt. Nou a kèlke jou de fèt la, nou ta renmen ke direktè jeneral EDH la pran sa an chaj pou ke li voye teknisyen yo le pli rapid ke posib pou ta ka vin travay sou motè yo e an menm tan li voye kabiran tou, paske gon bezwen de kabiran. Non sèlman fè motè yo ranje, sa t ap pèmèt ke nou gen 5 motè ki an mach, e si yo voye kabiran tou, sa t ap pèmèt ke nou gen kouran pou peryòd fèt la e ale odela. M panse ke jan nou di a, n ap pwofite mande TPTC e direktè jeneral EDH la pou pran ka moun Okap an chaj pou rezoud non sèlman senkwonize 2 santral yo, men an menm tan tou voye teknisyen pou vin ranfòse ekip teknik ki Okap la pou pèmèt ke moun yo jwenn kouran pou peryòd fèt la.